Men kòman Ayiti ap ye an 2060. M vin achte! M vin achte, pa gen moun isi a? Li te. Bon, sa sa w konnen frè m. Avè m pase la, m achte yon pwazon. Tande bagay la pa bon frè m. M bezwen youn ki pi efikas. Tèlman l pa bon, menm sourit nan fè lagon ansanm ak pwazon, yo fè jwèt ak pwazon, mwen m fè do sikre avè l, li pa fè m anyen menm. M bezwen yon bon bagay ki efikas menn, pou m ka bay menn. Pase, ou la menn, wè bagay sa yo kòmsi. Wè, kòmsi, kòmsi, li menn, ou bwè pwazon ou pa ka mouri di. Ou bwè pwazon ou pa ka mouri. Ou konnen tou, lavi a, ou pa konn kote l prale non. Ou vin jodi a la, ou vin achte pwazon pa vre? Ou pa konn kisa demen manman w, papa w, kòman yo pral atriste pou ou. Ou pa konn sa. Sa vle di yon jèn gason tankou w ap leve nan yon sosyete, ou pa konn kisa peyi w pral ofri w demen, ou pa konn kisa w pral ye, ou chwazi pou w detwi tèt ou menn. Sa de pwazon w vin achte la menn. Kòmè machann mwen ye frè. Yo! Sa vle di konekte ou konekte la oubyen wifi yo ba ou oubyen bluetooth yo ba ou? Ala nèg vòlè sa mesye. Li odasye m renmen odas li. Gade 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 gade. Ah non monchè. Wè men nou pa banm bay di gason la non frè m. Nou wè koze mesye. Epi wap vin di m konsa, manman, papa. Aje yonn. Te mande. Yo, sa vle di, ou sou konsèy wi la menm. M vin sou konsèy, m vin achte yon bagay nan. Men nèg la, nèg ap fè djòl wifi, mesye. Mesye, gade, oh, depi kilè ou te gen talan sa? Talan, talan, talan konseye sa yo. E de chantè pale. Patnè pa m, kouzen pa m, zanmi pa m. Kòm ou pa asepte konsèy mwen, m vin yon bon espesyal mini market pou ou. Wè ti sa! Sa, li rele 30 segonn. Jezi, fè yon bagay mwen, te m rele blan, m fè blan fè yon priyè. 30 tay, 20 tay. Wè, san redi, san pale. Fè kaka. Mesye! Gad yon sosyete mesye! San vant fè mal tou day. Wè bagay sa m byen pran kou li. Anben banm lajan non frè m. Ene kounye wap pale menn. Oh oh oh. Talè chita wap pale te konn konekte menn. Kenbe kenbe sa menn. Ok. Ok sa sa genlè efikas wi menn. M te mwen menm ou menm, te fèt atansyon. Efikas efikas sa bon. Sa bon wi. Ou pa twòp pwoblèm menn. Si m pa tande nouvèl ou, rest in peace, rest in peace, happy birthday. Bagay sa poko fini vre Letènèl vre Bagay la poko. Oh, e monnen map tann wi frèm. Ala nèg vòlè sa mesye. Li odasye m renmen odas li.